bandi ap tire nou, lè yon nèg mele w tire w. E konsa l gen la. E nou pa ka viv konsa. Mwen m gen pitit, m gen madanm, nou pou gè. Kisa pou n fè lè w viv konsa? Bonjou, bonswa tout fan Vwa Enterè Tomasik. Bonjou, e sa depan de kote ou ye an. Bonswa, sa depan de peyi e lè kote w ap tande videyo sa nan moman. E n ap di w mèsi paske ou toujou rete konekte avèk Vwa Enterè Tomasik. Mèsi paske ou toujou abòne avèk paj sa. Mèsi paske ou like, ou kòmante. Mèsi paske ou rete zanmi nou e ou toujou rete yon konseye pou nou. Ou ekri nou an prive pou toujou mande nou travay pou ou. Sa fè nou anpil plèzi e sa fè nou santi ke nou gen moun vrèman k ap swiv nou e ki apresye travay ke nou menm n ap fè a nan Vwa Enterè Tomasik. Sou kabann pou reve. Pandan anba gen moun k ap reve dòmi sou kabann. Si n tande yon bri sapat nou gentan kouche. Pa Nou konnen gen yon gouvèneman chanpwèl ki fenk monte nan tèt peyi an la, k ap dirije peyi Dayiti, kote ke anpil pale anpil ap fèt, kote e nou kapab di vrèman e peyi Dayiti li menm, èske peyi sa yon moun ka mete espwa ke li pral chanje? Lè nou gade jan nèg yo li menm yo deside pran peyi a pou byen yo, pran peyi a pou ti enterè pa yo, pran peyi a kòmsi nou ta di ke se yo menm ki sèl pitit tè Dayiti. E sa vrèman mande anpil, anpil, anpil kesyon, sa mande anpil eksplikasyon ki ta sipoze bay sou kesyon e dirijan peyi Dayiti sa yo ke nou genyen jodi an la. Yon premye minis, Ariel Henry, ki la depi plis pase 4 mwa, 7 desanm pral ba l 5 mwa depi ke li nan, e di, an nou di ke nan tèt peyi a, pliske pa gen prezidan, se li menm sèl k ap koupe, k ap rache avèk akwelit li, ebyen, nou kapab di depi 5 mwa a, nou pa wè kisa, padon, premye minis Ariel Henry li menm li regle an favè pèp ayisyen an. Tout sa l ap regle se bagay separasyon gato k ap fèt, men poko janm gen anyen ki di nan lide pou pote yon solisyon avèk pwoblèm pèp ayisyen. E premye minis lan li menm, kisa li itil, kisa l ap fè, kisa l ap regle? Ensekirite a kontinye ap vale tèren kote ke chak jou y ap kidnape moun la nan figi minis lan, èske nèg sa yo vrèman, èske se pa yo menm ki papa kidnapè nan peyi a vrèman, èske se pa yo menm ki vrèman e mèt gang nan peyi a, paske nou pa wè ki desizyon yo pran pou pèmèt peyi a li menm li gen yon sekirite k ap jayi ladan, nou pa wè ki desizyon yo pran pou ke travay rive jwenn popilasyon li menm ki nan chomaj depi byen de tan. Nou pa wè ki desizyon nèg yo pran li menm pou yo kapab regle yon bagay serye. Etan done ke pa gen prezidan, se minis sèlman ki genyen, m kwè premye minis lan li menm li chaje pou l ta pran defans peyi a, pran kòz peyi a, pou ke li menm li pwouve vrèman ke prezans li vle di yon bagay nan tèt peyi an. Ebyen, jiska mentnan nou wè desizyon ke premye minis Ariel Henry ap pran yo, se de desizyon bagay zanmi, bagay fanmi, bagay afè pa li, de nèg asasen k ap chèche pou yo kache kò yo, k ap chache kote pou yo kache kò yo, e chache kote pou yo kache kò yo a, se anba drapo a yo vle sere. Donk, n ap mande, èske vrèman pèp la li menm li sipoze rete chita ap gade sa k ap pase nan peyi an la? E ki espwa pèp la kapab genyen sou moun sa yo ki fenk nome minis la yo? Kisa nou pral atann de moun sa yo? De moun ki te deja nan pouvwa, de moun ki pa t janm regle anyen, de moun non yo te deja konn site nan vòl, vòlè afè leta. Donk, n ap mande, èske moun sa yo li menm yo retounen nan pouvwa pou yo vin remèt sa yo te vòlè, vin remèt Dèlko, vin remèt, vin jije kòm moun ki te enplike nan kokayin? Èske se sa yo vin fè? Paske m pa kwè si yo bezwen fè sa se minis pou yo minis, men m kwè se tèt yo pou yo rann avèk lajistis, pou lajistis jije yo e kondane yo, voye yo penitansye, al boule prizon pou yo peye sa ke yo te konn fè ki mal andedan peyi a, vòl avèk asasinay ke yo bouke fè nan peyi a. La jodi an la, peyi an li menm li pa kapab redwi jan l redwi la, e m kwè ke popilasyon an li menm fòk li eseye konprann ke li menm li an danje, peyi a an danje, nou an danje, kote ke tout bagay monte tèt nèg, kote ke nou pa gen pèsòn pou nou rejwenn, pou nou bay detay sou pwoblèm nou, paske tout moun nan ki la yo, yo konn pwoblèm nou deja, e se ke se desizyon ke yo pa vle pran an favè nou. Donk nou menm, se nou menm ki pou leve kanpe pou nou pran desizyon an favè nou, jan ke pastè a te di l lan, chèche manchèt nou, file manchèt nou, kenbe manchèt nou nan men nou, ebyen, kèlkeswa fason nou voye manchèt nou, asire ke nou, n ap fann moun, n ap blese moun, n ap koupe po, n ap rache po, n ap koupe myèl. Ebyen, mwen m kwè e lè a rive pou pèp sa li menm, li pran desizyon pou l revòlte. Fòk nou pale, fòk nou pa rete bouch pe, kèlkeswa peyi kote ke w ap viv lan. M kwè gen mwayen, rezo sosyo yo la, nan yon kòmantè, fòk ou di sa w santi, fòk ou di sa w vle, fòk ou di sa k ap travèse w la, fòk ou di sa k fè w mal la. Paske ou pa pati pou rete, ou pa pati pou al fè tout rès vi w deyò. Non sèlman sa, ou kite fanmi w, ou kite zanmi. Anpil nan nou kite pitit an Ayiti. Donk nou pa pati pou n al rete. Èske lè n ap retounen, se nan peyi sa n ap retounen jan l ye la? E chak jou pi plis l ap vin pli mal. Yo pa pran nou pou anyen. Jodi a, se la Repiblik Dominikèn ki jwenn posibilite, ki jwenn fòs, ki gen kouraj pou l ap mande revoke minis nan peyi Dayiti. Sa s on wont. Sa s on wont. Lè ke ou tande se Repiblik Dominikèn k ap mande pou revoke minis an Ayiti, sa s on wont. Èske minis Claude Joseph li menm li pa t ap travay? Èske Claude Joseph li menm li pa t jwe patisyon pa l la? Èske moun sa yo yo pran la yo ka fè travay Claude Joseph t ap fè a? Non, yo pa pran yo pou yo vin fè l non plis. Se paske travay Claude Joseph t ap fè a se yon travay pèp, se yon travay peyi. Claude Joseph t ap defann peyi. E fòk nou gentan konprann jodi an, nèg sa yo pa vle moun k ap defann peyi. Depi w ap defann peyi, ou sipoze mouri. Se sa. Se sa k fè nou kapab di se yon chans yo bay Claude Joseph. Donk, yo fè twòp asasen, yo fè twòp san koule. Yo asasine twòp moun. Donk, yo di sa a n ap ba l yon chans. Men, ke l twò long, n ap koupe ke l. Yo koupe ke l, yo retire li. Yo retire li nan gouvènman an. Paske, lè l pale, li vin pale pou pèp. Li vin pale pou peyi. Yo pa bezwen moun k ap pale pou pèp, moun k ap pale pou peyi. W ap swiv Vwa Enterè Tomasik. Si w poko abòne, al abòne avèk chanèl la kounye a. Si w renmen sa k ap fèt lan, like paj la, pataje l pou lòt moun kapab tande mesaj peyi an. Pèp la leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Se pa leve kanpe pou 1000 goud, leve kanpe. La se nou menm ki an danje. Pa gen anyen ki serye k ap fèt andedan peyi an la. Si yon moun konnen yon bagay serye k ap fèt, ebyen ou twonpe w. Depi aprè lamò Jovenel, nou tande, nou tande yo di, nou tande yo di genyen gouvènman k ap monte, gouvènman k ap desann. Ki moun ki kapab di m yon sèl bagay ou konnen ki fèt nan peyi a, ki fèt nan an favè pèp la? Di m ki desizyon ou konnen ki pran, te pran an favè pèp la? Lekòl sot ouvè. Ki desizyon ki te pran an favè pèp la? Desanm pral rive. Kisa w tande kòm pwojè an favè pèp la pou pèmèt ke pèp la li menm li asire l ke li pral pase yon fen dane ki vrèman erez? Ki desizyon ki pran favè pèp la pou l al pase yon fen dane erez? Hum. Olye ke gon desizyon ki pran, nou plis tande nèg y ap pale de pwoblèm gaz la ki poko janm solisyone a, ebyen yo di la pral retounen menm jan e l gen dwa vin pli mal paske nèg yo pa janm fè apwovizyònman gaz. Se gaz yo te sere yo pa t vle bay la. Gaz yo te sere yo pa t vle bay la. Se li menm y ap bay la a. E lè l fini, daprè enfòmasyon, pral gen pwoblèm gaz pli rèd. Ki kote peyi a prale? Te ba yo bous ki t al etidye. Yo retounen, yo vin travay. Ann sipoze 100 ladan yo te retounen ankò. Ou wè sa k t ap pase? Se sa yo nou pa vle fè. Epi nou di n ap fè peyi. Nou p ap janm fè peyi. Nou p ap janm fè peyi. Paske n ap travay pou pòch nou. Nou gaspiye bous yo. Dèfwa gen peyi ki konn bay bous ann Ayiti ki chwazi pa bay bous ankò. Paske lè yo bay bous detid yo, se vann yo vann yo. Yo di ke peyi sa pa gen moun ki bezwen etidye. Nèg yo se vann yo vann bous yo. Etan done ke yo pa jwenn paran ki kapab, ki ka achte bous yo, ebyen bous yo rete la jiskaske dèle peyi a te bay pou etidyan yo te antre a pase, epi etidyan ayisyen yo pa jwenn bous yo. W ap wè jeni an Afrik. W ap wè jeni an Afrik. W ap wè jeni nan lòt peyi, an Ayiti, raman pou jwenn sa. Raman pou jwenn sa. Paske lè w fin fè inivèsite a la, ou kapab bezwen fè yon doktora, ou kapab bezwen al fè yon metriz, ou pa kapab. E bous metriz, bous doktora konn vin ap gaspiye. Ou pa ka jwenn li. Nèg yo vle vann pou yo vann li. Pandansetan ou fin fè yon lisans, ou pa ka jwenn travay. Kote ou pa jwenn kòb pou al achte bous nan men nèg, pou al fè metriz, pou al fè doktora. Ou pa kapab. Paske nèg la li menm, se vann l ap vann ou li, e ou menm ou fin fòse fè yon etid, ou rive fè yon lisans, ou pa ka jwenn travay. Lè sa, se pa, e pa al fè metriz ki nan tèt ou ankò. Paske se fòse ou fòse fin fè lisans lan, e ou wè ou pa ka jwenn travay. Ou te ka byen renmen fè doktora vre. Ou ka renmen etidye, ou ka renmen aprann. Ou t ap byen renmen al fè mastè. Men nèg la di w se vann pou l vann ou bous la. E lè l pa ka vann bous la, yo te bay yon dèle pou etidyan te rive. Enben etidyan pa rive, ebyen peyi a pèdi bous yo. Nèg yo fè sa tout tan, chak ane, tout tan, tout gouvènman fè l. Sou tout pouvwa k pase yo. Depi sou Aristide. Sa ap fèt. Nou pa di sou Duvalier, Duvalier pa t janm bezwen moun etidye nan peyi a. Ebyen moun nèg yo pa t ap janm fè peyi. N ap mande kijan nèg yo te konprann. Èske mond lan t ap toujou rete santre jan yo te konprann, jan yo menm yo te santre tèt yo a yo menm. Jan yo te mete tèt yo nan prizon an, èske mond lan t ap ret nan prizon konsa? Tout peyi ap evolye, enben nou menm nou rete dèyè. E nou p ap janm avanse vre, paske jan peyi sa ye la, si ke pa gon revolisyon serye k fèt, pou gen de moun ki konnen, de moun ki wè, de moun ki pa gen anbisyon, de moun ki swete tout moun egalego vrèman. Tout tan pa gen de moun ki swete pitit pèp la avanse, pitit pèp la kapab jeni, pitit pèp la gen dwa nenpòt bagay. Peyi a pap avanse. Fòk ke gen de moun ki kwè ke nenpòt moun nan depi l al lekòl, nenpòt moun nan depi l ap viv, li gen dwa pou l viv byen. Fòk gen de moun ki kwè nan sa, k ap dirije nou e k pou ap travay pou sa. Ki pou ap travay pou sa. Pou l di si mwen menm mwen m prezidan, se ke m ap viv. M ap viv. M ka manje, m ka bwè. Ebyen, mouri m pral mouri. Kisa pou m fè avèk 2 milyon ki pa pou mwen, ke m pral vòlè nan leta? Non. Fòk gon moun ki gen kouraj pou l di sa. Pou l di men plito gen de moun k ap viv nan malsite, de moun ki pa ka manje, ki pa ka bwè, de moun ki gen pitit yo ki pa ka voye yo lekòl. Moun sa yo, fò n al jwenn yo pou nou akonpaye yo. Gen de moun ki bezwen wout, de moun ki bezwen elektrisite pou yo viv. Fòk nou travay pou moun sa yo jwenn elektrisite 24 sou 24, pou yo jwenn wout. Gen de moun, depi yon ti lapli tonbe, k ap chache kote pou yo kwense lakay yo. Fòk nou ede moun sa yo. Gen de moun, apre yon lapli, apre yon lapli, dlo pote yo ale. Twòp sinistre andedan peyi a. Fòk nou travay pou nou redwi to de sinistre lè ke yon siklòn fin pase. Fòk gen de moun ki panse konsa pou nou di ke peyi sa pral chanje. Men yon peyi kote nèg ap goumen pou pouvwa, nèg ap goumen wè nèg ap pran pòs la se pou sanwont yon granmoun 82 zan aksepte minis nan yon gouvènman chalatan konsa, nan yon gouvènman chanpwèl konsa. Gen nèg ki pa respekte pèsonalite yo. E ou wè misye depi l timoun li pat moun. Li pat moun. Li pat moun. Yon gouvènman chanprèl konsa, yon gouvènman malveyan konsa. Yon gouvènman chaje ak kriminèl, vòlè konsa. Granmoun 82 zan aksepte entegre l. Eske l kapab chanje tout malfra sa yo k bò kote l la? Non. E se si chak nèg ou wè yo nome la, yo gon misyon byen detèmine. Paske yo di men sa w pou vin fè. Yo di w men sa pou w vin fè. Ayisyen, Pitit Tomasik, m ap pale avèk nou menm. Yon moun ki pou chanje peyi Dayiti, se pa yon moun y ap nome. Peyi Dayiti, depi w tande se moun yo nome, konn se vòlè. Depi se moun ki aksepte pran nominasyon nan peyi Dayiti, se vòl li vin fè, se visye. Moun ki pou chanje peyi a, e nan eleksyon l kapab soti. E se pèp ki pou vote l. Donk, si se pèp ki pou vote l, nou menm fòk nou pran desten nou an men, anvan nou vote yon moun, chache konn ki moun l ap vote. Sispann vote moun pou 1000 goud. Sispann vote moun pou adòken. Sispann vote moun pou sak diri. Sispann vote moun k ap vin blofe nou. Fòk nou konn moun nan. Fòk nou konn moun nan, konn zak li, konn tranzaksyon li, konn kòman l ap viv, konn ki jan de moun li ye. Anvan ke nou vote l. Men moun y ap nome pa ka chanje peyi Dayiti paske anvan ke yo nome l, yo ba l yon leson, yo fè l yon demand, yo di l men kisa pou l vin fè, men kisa pou l vin regle. E sa y ap mande l pou vin regle a, se pa pou ou, se pa pou mwen, se pa pou pèp, se pa pou moun ki nan ki Lasalin yo, se pa pou moun ki nan Dèlma 2 yo, se pa pou moun k ap ki an pwovens, ki gen bezwen antre Pòtoprens vin regle afè yo, ki gen kote peyi a santre, tout bagay se Pòtoprens pou moun nan vin chèche l, ebyen l pa ka antre koz ensekirite. Se pa pou moun sa yo yo nome minis, yo nome direktè jeneral yo. Men yo nome yo, yo ba yo yon misyon ki byen detèmine pou yo vin travay kont ou, pou yo vin travay kont mwen, pou yo vin travay kont moun ki pi mal yo. Se sa yo vin fè. Se yon sistèm gang yo fè ansanm pou yo vin souse nou. Se pou m di nou, moun ki pou chanje peyi a p ap nan nominasyon. Depi tande se moun ki nan nominasyon nan gouvènman sa yo, tout se visye. Tout se moun k ap travay kont peyi. Tout se moun k ap travay kont mwen, kont ou, kont malere, kont jèn etidyan ki bezwen al etidye ki pa kapab. Moun serye p ap nan nominasyon sa yo. Yon granmoun 82 zan avèk 82 zan sou tèt li, li jwenn mwayen, li aksepte yon nominasyon la, se yon gang li ye tou. E se pa premyè fwa gang konsa yo ap nome nan peyi an. Se vyolasyon dwa moun yo abitye fè e y ap kontinye fè l sou tout fòm. Vyole dwa jèn gason k ay lekòl, ki etidye, ki gen diplòm, ki gen lisans, ki kapab. Ou konprann? E anpil nan yo, anpil nan yo, malgre laj yo, ou wè ki la, se pa anyen y ap fè. Se kouri y ap kouri lajistis. Paske yo tèlman fè zak pandan pase yo, e yo ret kwè fòk se nan leta pou yo mouri. Yo ret kwè se andedan yon gouvènman pou yo mouri paske yo pa vle, yo te toujou pè. Lè yo deyò a, yo pè. Yo pè paske yo pa konn kilè kòd ap vini pou vin mare yo, yo pa konn kilè minòt ap vin, y ap vin minote yo, paske yo konnen yo fè anpil zak ke yo dwe peye. E se sa ki fè yo pa janm wè lòt kote pou yo ye ki andedan leta, ki andedan gouvèneman yo. Se sa ki fè w ka wè yon granmoun 82 zan aksepte antre nan gouvènman chanpwèl sa. Se konsa yo ye. Se konsa. Se konsa. W ap toujou wè gen de nèg k ap toujou vle fòk yo senatè. E lè pou yo senatè sa yo vin tounen kriminèl nèt. Paske se kriminèl yo ye, se dilè yo ye. Yo dwe pèp la. Yo pran kòb pèp la pou de pwojè ke yo pa fè. Yo pè. Donk yo toujou vle fòk yo nan gouvènman pou evite ke kòd rive mare yo. E se sa k fè w ap wè y ap nome de minis, de minis sal, de nèg ki te deja nan leta ki revoke pou visye, de nèg ki te nan leta ki revoke pou vòlè. E se yo menm y ap nome minis jistis, se yo y ap nome nan leta a. Se yo y ap nome nan leta a. Gade dènyèman, nou te gon minis jistis ki enplike nan kidnaping. Non al site nan kidnaping, nan de bagay sal. Ò, pa bliye, misye li menm li te nan gouvènman deja sou Jovenel. Jovenel te revoke misye e Karakòl, nan pak endistriyèl Karakòl la. Yo te revoke misye deja. Kote misye te direktè pak endistriyèl Karakòl, m kwè. Ebyen, misye, yo te revoke misye kòm visye. Ebyen, jodi an, apre l fè tout rès tan l, lè yo fin revoke l la nan kidnapin, ebyen, li jwenn posibilite, li vin minis jistis. Pandan l minis jistis, ebyen, ou wè kijan non l site, e yo montre aklè ke misye enplike trè fon nan kidnape yon pastè ki t ap flanbe madanm ni. Men peyi a. Men peyi a. Wi aklè, misye patisipe nan kidnaping. Ebyen l te minis jistis. E yo retire li. Yo retire li la. Yo nome yon lòt minis. Nonm sa yo nome la. Nonm sa yo nome la. Se yon ansyen residivis ankò. Wen. Yon dwòg dilè ki enplike nan dwòg. Konprann? Ki te revoke nan pòs li pou kesyon dwòg. Sou Aristide. Men, se pa serye. Hein? Se pa serye. Pou se de moun konsa, nèg y ap nome. Hein? E yo menm se de pa serye yo ye. Ankò. Se yon bann pa serye. Ou pa wè men yo, men yo kanpe la, se yo k ap gade la. Se yon ekip visye. Se pa de moun ki pral chanje peyi vre. Se de moun ke nou konnen jan yo chwazi yo deja. Se nan de chita pale, nou pral chita ansanm. Tout dyalòg la, se men kisa pou vin fè. Men kisa pou vin fè. E sa yo ba yo pou yo vin fè a. Djòb yo ba yo vin fè a, se yon djòb kont pèp, kont popilasyon, kont nou menm k ap soufri. Kont nou menm ki pati ke etranje ap fè nou soufri. Kont nou menm ki pati, ki pa genyen pèsòn k ap panse pou nou menm k ap viv nan dyaspora. Se kont nou. Kont nou menm ki nan lari, nan peyi Dayiti, ki pa kapab travay, ki pa kapab al lekòl. Se kont nou ki pa gen kote pou nou rete. Se kont nou ki pa gen wout, ki pa gen elektrisite. K ap dòmi leve nan fènwa. Se kont nou. Y ap nome yo. Se pou nou leve batay pou ke eleksyon fèt nan peyi a. E eleksyon an, lè nou pral vote, vote avèk kè nou, avèk nanm nou. Aprè ke nou fin analize, nou konn moun n ap vote a. Pou nou vote de moun ki serye, de moun ki ka pran defans nou tout bon vre, ki pral travay pou nou. De moun ki tout anbisyon yo, se wè peyi a chanje. Se moun sa yo pou nou vote. Moun ki gen anbisyon pou yo wè devlopman fèt. Moun ki t ap renmen yon bon jou pou yo di, pou yo site non yo an byen, pou yo di men sa yo fè pou peyi yo. Se moun sa yo pou nou bat, pou nou konnen, pou nou vote. Gen moun konsa. Gen moun ki prefere ap viv ak yon sèl motosiklèt. Li gen yon motosiklèt, li fè tout vi l avèk li. Men l kite non l, pitit li, pitit pitit li ap tande ap site non l aprè lè l fin mouri. Di men sa l te fè. Men sa l te fè. Gen de moun serye ki swete non yo, katye lakay yo pote non yo. Paske kòm moun serye, li pa pote non yo kòm ti visye. Plas piblik lakay yo pote non yo kòm moun serye, li pa pote non yo kòm ti visye. De moun ki swete lise, lekòl nasyonal nan zòn kote yo soti yo pote non yo kòm moun ki serye, li pa pote yo kòm ti visye. E pou l rive pote non w, fòk ke ou fè de travay nòb andedan peyi a. Fòk ou se yon moun ki t ap travay pou popilasyon an, ki t ap travay pou moun ki pi mal yo. E se sa pou fè. Anbisyon sa, lè ke ou jwenn moun ki gen yo, se moun sa yo pou nou vote. De moun ki bezwen chanjman tout bon vre, ki ta swete li rive nan komin kote l sòti a, li wè yon bèl komin, li wè kote moun ap viv, li wè dlo, li wè elektrisite, li wè wout. E l konnen se li k fè yo, l travay pou sa. Li pa bezwen lè l vini, se gwo machin, bèl machin pou lakou li sèlman. Li pa bezwen se li k pou gen tout kay, tout zòn nan, vin sezi tè malere nan zòn nan. E pa sa! Tout tan se moun sa yo n ap vote, moun ki bezwen woule, woule, woule 5 machin, 10 machin, 15 machin, kay Kanada, kay Ayiti, kay Sendomeng, kay Ozetazini, kay ann Almay. Tout tan se moun sa yo n ap vote, n ap toujou rete nan pwoblèm. Men fòk nou swete wè gen yon moun, gen yon moun ki pou fyè de tèt li lè l wè komin nan ap avanse. Vote moun k ap fyè de tèt li lè l wè ke tout moun nan komin nan kapab jwenn dlo k ap koule nan wobinè lakay yo, jan sa te konn fèt nan Tomasik lontan. Vote moun k ap pral goumen pou yo wè ke Tomasik Ench gen wout, ki pou wè ke peyi Dayiti ap avanse, ki pou wè ke moun kapab flannen tout kote, lajounen kon lannwit. Koulye a, moun pa ka mache ankò. Depi l fè nwa, tout moun antre lakay ou. Li pa menm bezwen fè nwa menm. Depi l kòmanse fè alanjelis, ou wè tan kòmanse bay, se retire kò w nan lari a. Depi w wè blokis kòmanse fini nan lari Pòtoprens, kòmanse retire kò w. Kòmanse retire kò w. Pase depi blokis la kòmanse desann la, se machin ap kouri foun foun, vit tente ou pa konn ki moun ki ladan yo, ki moun ki pa ladan yo. Sa li nèg ap kidnape moun. Depi w wè blokis la kòmanse fini. Mwen menm m konn nan lari a dèfwa. M konn nan lari a dèfwa. M prefere pran wout ki gen blokis yo pito olye ke m pran wout kote m ka kouri alèz vre. W ap kouri alèz se wè w wè yon machin kwaze devan pa w la w kanpe, lè w gade nèg la kidnape w. Reziye w fè tout blokis la. Paske nan blokis la menm si l pran w li gendwa pa ka kouri avè w. Ou oblije fè blokis la. Ale vwa w ta apye, lè w apye, ou plis pran wout blokis pito, kote gen machin anpil. Kote w konnen ka bloke. Si nèg la ta di l ap fè yon kidnaping, li pa vin fè kidnaping nan zòn sa, paske li konnen lè pou l soti, l ap bloke. Li ka rive bloke, li p ap fè zòn sa. Men depi w wè se zòn kote moun kòmanse antre, machin kòmanse antre, lari a lib, Ebyen ou pa fè zòn sa yo. Depi l kòmanse fè alanjelis, ou pa fè zòn sa yo. Èske yon peyi kapab konsa, yon peyi moun ap viv, ap viv nan laperèz? Se sa ki koz pitit peyi ap leve pati. E ou pa ka di yo non, yo gen rezon yo pou y ap pati. Malgre sa, se pwoblèm y ap al pran nan lòt peyi, se imilyasyon yo pral pran. Yo pa gen de moun k ap panse pou yo, yo pa gen de moun k ap fè respekte dwa yo. nan lòt peyi. Ti jenòm nan ki te la, Claude Joseph, ki t ap eseye, ki t ap eseye wè ki fason l ka defann peyi Dayiti. Ebyen, ou wè sa k rive li? Ou wè sa k rive li? Se pou di w, nèg yo p ap panse avèk peyi, yo p ap panse avèk pèp. Yo p ap panse a peyi, yo p ap panse avèk pèp. Fè m konfyans. Dènye bagay m ap di nou, m di nou l deja, m ap redi nou l ankò. Peyi sa a, se pa moun y ap nome yo k ap pral chanje l. Paske moun k ap nome yo, se misyon y ap pran. E misyon y ap pran, se yon misyon pou vin travay kont nou. Misyon y ap pran, se yon misyon pou yo vin kraze peyi a, pou yo vin boule, pou yo vin bote sa ke nou genyen. Pou yo kontinye bote, paske yo kòmanse bote deja. Se sa k fè w wè se de vòlè dèlko, se de ansyen kidnapè, se de ansyen dwòg dilè, se de moun ki abitye patisipe nan de bagay wong, se yo menm k ap nome. Paske se yo menm k ap aksepte pran pòs nan gouvènman an pou y al kache pou lajistis pa mare yo. Paske yo te pè lè yo deyò a. Se de moun ki patisipe, non yo site, e ki nou kapab di jiska mentnan a 90 pousan ke se de moun ki patisipe nan lamò e prezidan peyi a. Lè nou pran yon nèg tankou Ariel Henry, non w site, yo ta sipoze mete w a la dispozisyon de la jistis. Ebyen, ou nan tèt peyi a w ap nome moun. W ap nome moun. E nèg yo montre w aklè sa y ap fè a, se kache y ap kache. Jou va jou vyen. Fòk nèg sa yo jije. Paske yon prezidan pa ka yon jwèt. Fòk nèg sa yo jije. Ebyen mèsi paske nou t ap swiv Vwa Enterè Tomasik. Non pa m ankò se Maxime Ivo. Nou p ap sispann pale. E nou kòmanse pale, n ap pral kontinye pale. Paske sa k ap pase nan peyi an, fòk nou eseye eklèsi pèp la. Pèmèt ke ou menm k ap viv deyò peyi an, panse avèk lakay ou. Panse avèk sa k ap pase nan peyi Dayiti. E reflechi kijan ou ka pote kout men pa w pou peyi sa chanje. Ou menm k ap viv andedan peyi a, k ap soufri. Ebyen, mete gason sou ou. Paske si se batay ki pou fèt, fò batay la fèt. Fòk li fèt. Nou rive nan yon pwen nou wè batay la fòk li fèt. E fòk li fèt. Nou di fòk li fèt, n ap fè l. Pou peyi sa li menm li kapab delivre. Mèsi ankò paske w t ap swiv Vwa Enterè Tomasik. N ap ba w randevou pou yon lòt emisyon menm jan an, chak wikenn, chak dimanch, e n ap lage pou ou, pou nou pale sou kesyon pwoblèm peyi Dayiti li menm l ap travèse. Orevwa.